Cheri, m te bezwen w wi, m gon bagay pou m pale avè w. Sa k pase, bebe? Ou konnen jan bagay yo vin ye la a, sa on ti jan deranje m paske vrèman m santi m p ap viv. Sa w manke? Ou pa manke anyen non cheri, sa k pase? Men non, pa fòseman fòk mwen te manke anyen, pa sèlman sa, kòmsi jan w konprann bagay yo li pa konsa. Pa fòseman e lajan sèlman non ki pou nan relasyon an, jan w pran bagay yo m pa renmen l. M pa bezwen lajan sèlman. Jan w fè bagay yo kòmsi e lajan sèlman, non li pa konsa. Ou pa gen tan pou mwen, ou pa anyen ditou, kòmsi e lajan sèlman w ap regle, apa vire tounen se apèl sou apèl, men non. Ah, m kòmanse nève an bagay sa. Ou konnen se biznis m ap fè. Avèk sa m ap regle a, si w wè m pa gen tan pou ou, jis ou ka eseye konprann mwen ak sa m ap fè a. Si m pa fè sakrifis, m oblije mete w de kote pou m regle afè dil mwen. Men mwen k ap nan cho kounye a la. A kisa pou n fonksyone? Kay pou n chanje, machin pou n chanje, kounye a la, a kisa pou n fè bagay sa yo? E lajan menm ki pou fè yo pou mwen. M pa gen pwoblèm a youn nan sa yo. Mwen m konnen tout sa. M konnen lajan kòmsi li ladan l tou. Men jan w fè l la e kòmsi ou bay lajan an plis enpòtans ke mwen, e pa vrè ditou. Lanmou an pa mache sèlman avèk lajan. E pa lanmou, e pa lajan sèlman ki fè lanmou. Ou konprann? Paske jan w fè l la, mwen menm li deranje m epi m santi, oh, m p ap viv. Bagay yo pa bon jan w fè l la. M panse ke si w ta chanje li t ap bon. Kisa w bezwen cheri? Sa pou m fè ankò la? Lanmou m bezwen cheri. Lanmou bon m ap fè rete konsa sèlman. M gen lajan, m gen bèl kay, m gen si, m gen dat epi m pa ka jwenn lanmou, li pa bon. Men cheri, ou konnen depi ou te vin jwenn mwen ou te wè nan kisa, ou konnen se jan de aktivite sa yo mwen vle. Se afè ti dil mwen, se ti kokarin mwen yo m pase. Donk si sa ap deranje w, mwen menm lanmou, afè lanmou san lajan w ap pale a, ou pral dèyè lòt nèg lanmou san lajan yo k ap wè l. An, e pou sa w wè l? Oh! Avèk sa cheri, ou wè sa? Depi w ni fanm ni nèg. Afè m tande w pral di ou pral jwenn lòt, m marye avè w, pa pou sa m marye avè w. Sa ka rive m ap regle afè kò m, fò m regle afè biznis mwen yo, fòk nou regle, bon. Pandan w ap pale la, kay la m ap chanje kay la. M p ap, nan jou yo la fò m kite kay sa. Wi, bay kay sa, fò m te di w li semèn nan pase prèske pifò moun ou nan baay ou yo, yo konn kay sa. Pase m konn tande yo di jan de bagay sa yo pa ka fèt yon sèl kote, sa fè nou gentan gen plizyè jou nan kay sa, fòk nou chanje kay la nan jou yo la pase mwen m p ap ret la ankò pase m pa vle gen pwoblèm mwen menm. Bon, okipe w pa gen anyen k ka rive w. Kay la m ap chanje l, ou pa byen konnen e pou ti egri sa yo. Ti pantan sa pa ka fè n anyen. Men cheri n ap jere tout bagay pase mwen m pa ta renmen fwaye m kraze, n ap jere tout bagay epi pou n avanse. Pa byen enkyete w non cheri a, tout bagay. Ok. Poze cheri. Ok baby. M pral fè yon ti repoze la wi. Enben ale non cheri. Wi. Se kiyès? Madam Lèlène? Wi. Oh, antre non. Oh, madam Lèlène. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm, m sa te di w. Konnen nou la, chita. Ok. Sa fè lontan, wi, sa fè lontan. Sa fè lontan. Sa fè lontan, wi. Kòman w ye menm? Sa k regle? Mwen byen, pitit mwen. Mezanmi, sa fè lontan, wi, m pa tande w. Wi, sa fè lontan, sa fè lontan, madam Lèlène. Ou konnen, pa rapò a telefòn mwen te vin pèdi pitit pandan m t ap sòti lavil, telefòn nan pèdi. Kounye a la, m pa, m te gen nimewo Tefa tou, tout m rele, m rele Tefa, m pa jwenn li, m rele w, m pa jwenn li. E pandan m pral enskri la, m di kounye a la, fò m pase pou m ka wè w, paske sa fè lontan m pa wè w. Sa k regle menm? Mwen la. Ou anfòm, wi? Ah, m anfòm, m byen poze, pitit mwen. Mezanmi, de jou an jou, kò a e bèl l ap bèl. O, sa w vle m fè? Pitit mwen jwenn yon bòs. Ou wè, wè jan kay la bèl, ou pa wè? Wi, m wè gen lòt chanjman. M pa konprann anyen non. M wè kay la chanje, m wè gen lòt chanjman. Wi, paske pitit mwen fenk jwenn yon bòs. Tèt chaje, pitit. Kounye a, e mennen m ap mennen la. Tèt chaje, m wè sa. Ou konnen, pafwa, depi w fè timoun yo. Depi w fè timoun nan ou ba l edikasyon pitit lòt semèn e li k ap mete w chita. Wi, se sa, wi. Kounye a di m non, ou pa al fè lekòl la non? Oh, al fè lekòl pitit fi m. Ah, al fè lekòl sa m kite l lontan, lontan, lontan. Sa w di m la a? Wi, m pa fè lekòl ankò. Rete. Pitit mwen jou mete m chita, ou wè yon bèl kay li mete m, m pa nan bagay sa ankò. Sa w di m la a, m kontan sa wi, m kontan sa. E pou sa w fè timoun nan, depi w fè timoun nan ou pran swen l, w ap toujou jwenn valè demen. W ap toujou jwenn bonte a nan timoun nan. Mennen l ap mennen. Sa w di m la a, kounye a kot Tefa? Tefa, Tefa fè yon vire avèk bòs. Sa w di m la kounye a la, bòs sa, ki kote l soti la? Oh, soti Etazini. Sa w di m la? Oh, men wi, son bèl, si w wè bòs sa pitit. Tefa ap byen pase la. Oh, si l ap byen pase? Wi, depi sou jan m wè l mete w la, e byen pase l ap byen pase. Tout katye a la, ou tande pale de pitit madan bòs, madan bòs, madan. moun la pitit? Wi. Tèt chaje. M renmen sa wi, m renmen sa. Bagay yo konsa wi. Wi. Sa vle di yon jou pase mizè a timoun nan, yon jou fò w atann a avè e rekonpans lan, fò w atann a sa k ap bon pou li a. Ou pa konprann? Wi, m konprann. Se sa. Aprè sa pa gen anyen non pitit. Vi a e konsa l ye wi. Vi a e konsa l ye madanm. Epi m kontan pou ou tou wi. Oh, mwen mennen m ap mennen pitit fi m. M kontan pitit. Mennen m ap mennen, m santi m alèz. Tèt chaje. Wi, gade non. Kounya la, ban m nimewo a non pou m ka rele w la. Ban m nimewo a. Bon, m ba w nimewo a non pitit. 38 35 35 60 60 95. 95. Mezanmi, si m te gen nimewo a, m t ap gentan rele w lontan sa wi. Men ou konn sa pitit, m konn sa. Epi ou konnen, ou konnen, m pa p rete non, m pral ale wi. M pral ale, paske ou konnen m pral lekòl la, m pral pase lekòl la. Ou pral pase lekòl la? Wi, m pa pral. M pa p rete non. M prale, ou konnen, n ap pale. Se te kounye a m gen nimewo a, m ap rele w, m prale. Anben oke, dakò pitit fi m, dakò cheri. Dakò, m pa. Oke. Oke. Konpòte w byen tande cheri. Dakò, n ap pale tou tande. Oke. Salye de fanm mwen wi. Oke, dakò. Dakò cheri. Nimewo telefòn nan nan men w, rele m. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa. N ap pale. Anben dakò. Oke cheri. Kiyès ou ye menm? Kijan w rele? Mwen e Jay. Jay? Ok. Men misye konn abitye, ah, ou te di misye andeyò, li soti. Wi, misye andeyò, cheri. Ok. Men premye fwa w ap vin travay nan jan de bagay sa yo menm. Wi. M wè misye vrèman saj menm. Fò met gason sou ou wi. E konpòtman m. Konpòtman misye. Vwala, misye. Sa va misye. Wi. E lavil la w ye la menm. Gen anpil nèg ki pridan. Fò met gason sou ou pou jere sa yo menm. Ok. Men, pa gen non. Sa w ta bwè la papa? Alò, Prestige. Ou konn bwè Prestige menm? Kisa Prestige la? Sa konn sa Prestige la? Ah, m konnen. Li fenk. Sa w konn bwè menm? E ji m konn bwè. Ji, ok. An bay misye yon ji menm. Dakò. Oh. Yo, pa fè m wont non. Non, m pa fè m wont menn. Ou konn sa ou serye menn, ou konprann? Zanmi, mèsi anpil wi, ou ban m misye. Ah, m kwè nan li wi. Wi, wi. Ok. E fini, m gen pou m pale ak misye tou. Ou konn abitye bwè sa yo? Ah non, ou fè m bwè. Mèsi. Monchè, biznis la menm, pa gen moun ki pou te travay ladan avè m la. Li oblije fatige chak jou. Se te pa ban m ap fon ti pale ak misye avan pou m kapab moutre sa l gen pou l fè. Vini, vini, n ap pale. Sa se tout espas la. Se tout espas la sa, ou wè. Ou gen pou fè bale, fè moun bale, pou bale, pase mòp. Fè netwayaj, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Gen pou nou ap li la, sa vle, e moun potko jwenn pou travay ki fè m potko achte bagay. M ap fè tout nèt. Ou prè pou travay menm? Wi. Ok. Se dèyè travay m vini. Dakò, ok. Fò m travay. Travay alò. M renmen sa wi papa. Ou kwè nan travay? Wi, anpil. Ok, ok. Ebyen, mwen ak misye papa, nou wè jan kò ki bon. Èske travay misye te siyen? Non, pa gen pwoblèm non. Misye, nou mèt kwè misye ap ka travay. Ok. E wè m pote yon moun pou ou paske m konnen l ap ka travay ki fè m pote l. Bon. Lè misye ap premye vin pran travay la, la tou siyen. Wi, tou chita. Wi, mwen vin chita. Donk, kounye fòk nou ti pale a misye tou. Kounye pou desann, fòk nou ti pale a misye tou, konprann? Misye ap vin pran travay lendi. Wi, lendi l ap vin travay. Kèt mesye, de jou an jou pwoblèm yo ap pi plis. M gon randevou a bèl bòs, ban m gade kilè l ye la m ap rive sou bèl bòs. Li inè, ban m al kote bèl bòs. Konnen, pwoblèm yo, de jou an jou, bagay yo ap ogmante. An chita la, alèz ou la la. Ok, ok. Sa k pase, chèf la? Kounye a, depi w fin, depi w fout tcheke m la kounye a la, pou bagay yo. Ou konnen menm. E kolòn mwen ye menm, ou konnen m pa ka lago. E sa se youn tou wi, men ou konnen m pa ka pa tcheke w, m mande w kijan w ye, kijan bagay yo ye. Konnen, ou konn kijan aktivite m ye deja, frè m. Pafwa wi. Pou dosye w la frè m, m ap jere sa, m ap travay sou sa pou ou wi. Ou konnen. M tèlman pa t gen tan semèn nan. Konn sa m fin remake bèl bòs? Lè lari a, lari a pi janbe. Fò w jere may ou, gen kontwòl bagay yo. Pale ak sekirite w yo. Ou wè sa m di w la? E fò w jere sa paske kilè sa m tande papa? On ti bòs mwen k t ap ouvè kò l anba, l pran pòz se chèf li ye, l ap ouvè kò l, li gen moun avè l, li gen kòb. Yo kase tèt misye. Nan zòn anba? Nan zòn anba, wi men. Ah, sa e moun k ap fè, bon, nèg sa yo plis sou vye bagay y ap fè, vye bagay dil nèg sa yo kanpe, vye bagay kidnapin. Ou konnen m pa rive nan lojik sa yo. Mwen m se afè machandiz, ok, m e bagay sa yo m jere. Men nèg la se li menm k ap fè bagay gang. M pa gen nèg petèt sòlda, m gen 2 sèl sòlda. Kounye a la m rete avèk yon sèl sekirite, lòt la m voye l nan misyon l poko janm rantre. M ap tann. M pa konn si misye blo l blo m tou, si se afè l li fè. M ap whatever kote l ye a, m ap voye al fann tèt li. M pa konn sa misye ye. Bèl bòs, an rezime, fò w pridan nan lari a paske peyi a pyeje anpil. Ou konn non, ou konn lari a e lari m li ye, ou konn kòman, e pa kounye a m ap fè batay sa yo, m ap jere bagay sa yo. M ap regle tout bagay frè m. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Ok, ok, men fò w pa bliye nan chak antouraj omwen gon trèt. Non alèz, m konprann ou frè m, e patnè m ou ye, m konprann ou. M ap jere tout bagay. Sa k pase menm? Enben m pa prete non menm. Konnen men fò m gen lòt nèg Fò w toujou ban m pri pou ba yo. Fò w fè m sonje. Ou konnen m pa gen tan menm. Fò w fè m sonje. Ok, ok. M ap rele w. E pa gen cho. A pa gen pwoblèm non. Kòman madanm ou ye menm? Ou konnen, manzèl la l ap fè. Fò w fè m pale avè l pou l pa ba w pri pou m di l e mwen k ap jere bagay la pou ou. Monchè, l t ap byen. Pase m pa, non, kèt. Si m di l e mwen k ap jere l, li ka panse bagay. Di l e mwen k ap fè yo voye machin nan pou ou. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, anpil respè. On love, ou konn afè mwen. Alèz. Fò w fè pridan tou, ou konnen mafya w ye pou moun pa vin ba w lari. Alèz, alèz. M ap jere tout bagay monchè. Ou menm lari a, ey, atè a m gen kontwòl tout bagay. Alèz. Ya. Ah depi maten m chita la m pap pran anyen. Fò m desann kot Miranda, m gen zen pou li fò m ka al bay ti bout zen sa wi. Fò m ka al ba li mwen m pa ka kenbe ti bout zen sa pou kont mwen. Jay, machin sa w alèz avè l wi? Alèz bòs. E sou li lòt bòs sa ap voye m. Ah, bòs John, bòs John. Kounya la, lòt ti jè a n ap tann. Non, sa m sa, afè sa, ou pa t okipe w. M ap jere sa. Ase l mete m sou rit la, men. Sou fè tèt misye. Bonswa, mesye. Oh, bonswa, manmi cheri m. Kòman w ye? Mwen byen, wi, manman. Silteplè, pitit fi m pa la? Tefa, Tefa anndan wi, cheri. Dakò. Dakò, manman. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Ou la mwen byen wi, e ou menm sa kenbe pitit fi? Ah, ou konnen nou la, poze. Ou la, poze? Ah wi. Oh, kòman m fè wè w tris konsa? M pa konprann ou. Sa gen, sa regle? Konsa, bagay yo toujou konsa. Menm bagay la, menm pwoblèm nan. Oh, bagay yo toujou menm jan toujou? Wi. Oh, ou konnen bagay sa yo mwen m pa renmen yo? Jan de bagay sa yo mwen menm m pa renmen yo. M pa gen le chwa, mwen m pa wè sa m ka fè. Finalman vre, m pa wè sa m ka fè. Bagay, afè, se sa e afè lajan sèlman l ap regle, mwen m santi m about ak bagay sa. E mwen m genlè panse kòmsi lanmou pa enpòtan e afè lajan sèlman. Li bliye si lanmou egziste. Men pitit fi m ou pa ka chita la konsa, se afè lajan, afè lanmou yon kote tou cheri. Humm, men poutèt sa w ap bay kò w, rete, rete gade figi l ah. M pa renmen sa, humm, humm. Ou konnen sa pap pa fè efè sou mwen. Li jis deranje m. M pa renmen sa, m pa renmen sa, m pa renmen sa, pa konsa m renmen figi pitit fi m nan oh. Non, non, humm, sa k ap pase konsa? Non, non. Manmi fò w fon pale avè l tou wi paske sa ka rive ke lè m pale avè l li mal tande m men m panse si e ou menm ou konnen e granmoun ou ye si w ta fon pale avè l petèt li ta ka aranje bagay yo paske mwen m pa kapab ankò vre non. Mesye sa a, humm. On moun m pa menm alèz avè l menm. Enben, w ap eseye fè sa mwen jis pou w ka jere m paske m pa ta renmen pi devan pou sa al ban m pi gwo pwoblèm, ou konprann? Enben, dakò, pitit fi. Kòm ou di m sa, mwen oblije m al sou do pye l pou m tande pawòl nan bouch li. Enben wi, fè sa mwen l ap bon wi. Kòm ou di m fè sa, m ap fè sa, men mwen m pa t ap fè sa. Ou mèt ale, ou mèt fè sa. Li gen dwa, petèt li deyò a, tou rive kote l, petèt w ap pale avè l, paske fò w ranje sa, paske mwen m p ap kapab. Sinon, m ap chanje bagay yo wi. Non, si se konsa, bagay yo p ap ka ret konsa. Wi. Li pa bon, m ap chanje yo. Ebyen al pale avèl deyò a manmi, lè fini wap vin dim sal di. Anben ok dakò pitit fi m. Ok cheri. Al sou do pye l deyò a. Ok, ok manman. Gason, Salut manmi, anfòm. Fon ti chita pale ansanm avè w. Sak pase manmi? Sa w gen la? Ah, m wè pitit fi m, m wè figi an, m pa renmen l. Sak pase manmi? Sa w gen la? M pa renmen l, li di m. Li santi l pa byen, bagay yo, m pa konprann, li pa konprann. M wè figi l yon lòt jan. Tankou maladi l gen oubyen avè m pou di l gon bagay? Bon. Pwoblèm avè w l gen pwoblèm. M pa konnen, se ou ki pou esplike m. Non, m konn sa. Tankou sa m genyen pa gwo pwoblèm m ba nou genyen. Jis se tan m pa gen manmi, l ap di sa deranje l. But nou pa chita pou n, dèfwa m pa gen tan pou li, m pa ba l lanmou. Se sèlman lajan m ap ba li, tout afè l yo. Se pou sa, se pwoblèm sa m gen avè l, nou pa gen anyen ankò. Anben pitit gason, sa se yon gwo pwoblèm li ye, afè bagay w ap bay lajan san lanmou an pa gen non. Manmi, m konprann tout bagay. Ou konnen, li deja madanm mwen deja. M gon, fòk se yon sakrifis pou m fè pou m ba l tan. Mwen konnen biznis, biznis m ap regle, fòk m regle afè biznis mwen yo. Men fò l ka konprann mwen tou. Wi, m konprann sa. Men lè moman pa l la fò w ba li l. Men l pa bezwen ap touye tèt li pou sa, bay tèt li pwoblèm. M pa gen anyen avè l. Jis talè a l te vin kote m lan, m te gen yon bagay, m gen yon nèg m pral pran bagay li poko janm tounen, m t ap pale. Gen dwa e sa k fè l deranje m, m pa gen anyen avè l. Non fò bagay yo chanje paske fason m wè figi l lan m pa renmen l. M pa renmen bagay yo ap domine l. Tande pitit gason m, fò bagay yo ranje. Pa gen anyen avè l. Ou tande sa m di w? Fò bagay yo ranje, bagay yo pa ka ret konsa. Men alèz manmi, men l konn kisa ki jan ki aktivite m ap rantre, sa k fè m pa gen tan. Mwen di l manmi cheri, manmi tande. M di l kon m kite, m gen pou m kite aktivite m ya, depi m kite l, tout tan m ap pou li, lè sa n ap fè lòt, ap gen lòt biznis, lòt bagay n ap regle. Lè sa pa mwen ki pral nan biznis, se moun m ap voye al jere biznis sa. Se pa menm biznis la m ap regle. Sa vle di m kite l kounye a, l ap jwenn tout tan m. Lajan ap toujou antre men l ap jwenn lanmou. Non pitit gason m, fòk ou ba l lanmou. M ap jere, ok manmi jere m. Karese ti tèt li, manyen l ti figi l, ou konprann sa m di w la? Baby, baby, ann ale non, ann fè tèl bagay, tèl bagay, konprann? Ok madanm, ak byen la Miranda. M la wi cheri, m poze men ou menm sak regle? M la wi, konnya m di talè a la m di banm desann anba la pou m gade si m pa wè w. Bon ou konnen m pap pa chita la. Se te yon ti bout zen m vin ba w la. Rete banm non pitit, sak gen konsa? Ah yon kouzin mwen ki soti lòt bò avèk mari l nan mari l son bòs mwen m renmen bòs la. Kouzin ou wi? Epi ou renmen bòs li a? Sa ka fè. M pa avè w. Li kouzin ou, epi ou pral di ou pral kounya la ou gen entansyon pran bòs la nan men l la? Kilè bòs la vini menm? Ou gentan wè l ou renmen l? Wi, nòmalman, sa l gen, m renmen yon bòs. Ou konn si bòs la ap ret avè w menm? Kouzin m ap jere afè pa l, mwen menm m ap jere afè pa m. Mwen di bagay. Bat pou kouzin ou an pa koupe bagay ou. Ah, pa Men ou pa cho konsa pitit. E pa kesyon de cho, mwen renmen bòs la e renmen m di. Oh, nèg kouzin ou, mwen m t ap koupe bagay ou. Sa k pawòl la, sa pa pwoblèm nan. Tout pwoblèm nan se Jovenel ki pwoblèm peyi a. Kounya fò m veye w a ti tèt mari m nan pou w pa fè m menm bagay la. Men ou konnen m ka. M ka touye w pou li. M pa okipe w. Sa s on lòt bagay. Sa s on lòt bagay, kouzin ou fè sa alevwa pou zanmi w. Sa pral depan. M pa t panse w se te konsa. E zen sa w gen pou mwen an? Wi. Men s on bagay serye, mwen m pa avè w. Li pa serye? Sa k serye a? Pou ou li pa serye.